Sa vle di moun ki te kwè nan li yo, si vous demeurez dans ma parole, si ou rete, si ou abite nan pawòl mwen. Vous êtes vraiment mes disciples, ou se disip mwen. Vous connaîtrez la vérité et elle vous affranchira. La vérité va affranchir w. Si w demere nan pawòl mwen, pawòl mwen demere nan ou, ou vrèman disip mwen. W ap konnen verite a, e se verite a k ap rann ou lib. An palan de disip mwen yo, Jezi t ap fòme, li t ap prepare moun li te rele yo. Tout sa yo ki te asepte mache avèk li, ki te vin rekonèt li kòm sèl e vrè Sovè, kòm sèl e vrè Redanmtè, kòm sèl e vrè Mèt, Liberatè, kòm sèl e vrè Bèje de tout sòt. Ò, mentenan, tout moun sa yo, yo te rete demere nan Kris la menm, paske, quand vous parlez de la bonne nouvelle, lè n ap pale de bòn nouvèl sa, nou di, selon Jan, chapit premye, vèsè 1, 2, Okòmansman, pawòl la te la, pawòl la te avèk Bondye, e pawòl la se Bondye menm. Croyez à la bonne nouvelle, se kwaye nan Kris la menm, se gen konfyans, mete konfyans nou nan Kris la. Tout moun ki met konfyans yo nan Kris la, yo se elèv Kris la, se moun k ap mache ak Kris la, se moun ki rete demere, ki dòmi, ki leve, ki mache avèk Kris la, ki se Dye menm, ki se Lespri e an verite. Paske Bondye menm, li di nan Jan chapit 4 vèsè 24, Bondye se Espri. E se pou tout moun k ap adore l, adore l an espri e an verite. Sela vle di tout ou menm, ak tout nanm ou, ak tout kè w, ak tout lespri w. E se sa k fè maten an n ap reprann pou moun pa sèvi Kris an demi. Moun pa sèvi Kris an demi. Se oubyen w pou li, oubyen ou pa pou li. W a konnen verite a, e se verite a k ap delibere w. Èske ou se disip Kris la? Èske ou se elèv Kris la? Èske ou se moun ki kite Kris la rete demere nan ou? Tout kesyon sa yo se pou ou menm avèk mwen. Ebyen, si wi, mentnan ou lib. Ou pa esklav peche ankò. Pawòl la delivre ou de tout sa yo ki mal. Pawòl la pran ou andeyò bèjri a. Pawòl la pran ou andeyò, li pran ou nan mond lan. li transfòme w anndan legliz li a. Se sa k fè mentnan ou pa mèt tèt ou ankò. Ou pa ka fè sa w vle ankò ak kò w. Se pa ou menm k ap dirije kò ou ankò. Paske kounye a ou gen yon lòt mèt. Lachè te rann ou esklav, le péché te rann ou esklav peche. Ou te prizonye, ou te prizonyè. Men lanmou Bondye pou mwen menm avèk ou, Kris retire ou dans l'esclavage du péché pa san li ki te koule sou bwa, maintenant vous affranchi, ou lib, ou pa ankò esklav. Jezi o! Men, ou pa ka pran kò w pou fè sa w vle ankò avèk li, paske w pa esklav peche ankò. Ou mentnan, ou se sèvant, ou se sèvitè, ou se esklav Lespri de Dye ki abite nan ou. Paske ou di pawòl la demere nan ou, e se si, pa bliye. Ou demere, piske ou se sèvitè, ou se sèvant, ou se disip Kris la menm, mentnan pawòl la rete demere nan ou. Men si l demere nan ou, mezanmi, li abite nan ou. Kounye a, se li k ap dirije w. Se ou k ap mennen kò ou pa Lespri de Dye menm k ap mennen w, se pa pwòp lachè ou, paske se lachè menm ki te touye w, se lachè menm ki te rann ou esklav, se lachè menm ki te rann ògèy antre nan ou, vis, tout sòt de vis, dezobeyisan, rebèl. Men mentnan, ou rachte pa yon gran pri, sa ete di, nou te di sa deja. Dye peye kach pou w tande. Amen. Ou pa esklav peche ankò. Peche pa ka fè sa l vle avè w ankò. Peche pa ka bwote w al jete ankò. E si pa malè ou tande si wi aksidan, si pa malè ou fè yon peche, paske nou rekonèt ke peche se lè nou dezobeyi Bondye, se lè nou fè bagay ki kontrè a sa Bondye di nou. Labib di nou genyen Kris kòm avoka nou. Amen. Amen, amen. L ap entèsede pou ou. Li a la dwat di Pè. Li entèsede pou ou. Paske li se avoka w. Sa vle di nan moman sa a, ou ka fè yon peche pa malè. Men, ou p ap rete demere nan peche sa a. Jezi wa. Paske ou achte deja, ou delibere deja, ou pa esklav peche ankò, paske ou peche pa aksidan. Oh my God. Wa konnen verite a. E verite a ap rann ou lib. Ce matin, mes frères, mes sœurs, sa ke m vle di ou, Jezi Kris rann ou lib pa lanmou Papa a genyen pou menm. Li fè nou kado libète sa a gratuit. E depi ki lè ou te asepte libète sa a? Se depi menm lè ou te di, ou te reponn a apèl Kris fè w la. Kris te fè w yon apèl. Wi, Kris te fè w yon apèl. Ki kote w jwenn sa? Matye 28, Matye 11, 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai le repos de vos âmes. Sa se yon apèl dò. Yon apèl damou. Vin jwenn mwen. Tout moun ki chaje, ki fatige, m ap ba w repo pou nanm ou. Mentnan, ou gen yon repo rezève w, homme de Dieu, men depi menm lè oubyen w femme de Dieu, men depi menm lè w asepte levanjil, Ou soti anba fado peche a, ou vin jwenn Kris, ou libere de tout peche, de tout inikite. Vin jwenn Jezi, l a ba ou limyè. Limyè a dous, li bèl se Jezi. Mwen te avèg kounye a mwen wè. Sèl limyè lemonn se Jezi. Lemonn antye pèdi nan tenèb peche. Sèl limyè lemonn se Jezi. Kan solèy midi levanjil la briye. Sèl limyè lemonn se Jezi. Vin jwenn Jezi l a ba ou limyè. Limyè a bon li dous se Jezi. Mwen te avèg kounye a mwen wè. Sèl limyè lemonn se Jezi. Ou te nan tenèb. Lè w pa t ko aksepte Jezi, ou te fè sa w vle. Paske w te nan fènwa. Ou te fè ti jwèt adiltè w alèz, adiltè jeneral, lè nou di adiltè nou tounen souliye l pou ou. Se pa sèlman al kouche avèk gason oubyen al kouche ak fanm ki pa pou ou non fè adiltè. Adiltè se chak fwa ou dezobeyi Bondye, ou fè yon bagay ki mal, se nan adiltè ou tonbe. Paske moun w ap mache avè l la pa vle peche. Li retire w deja nan peche, men w ap kontinye fè peche. Enben, se nan adiltè ou ye, adiltè, adiltè jeneral, se sa k fè lè nou pale avè w, nou pale nan adiltè jeneral. Nou pa pale avè w de dezòd lachè sèlman, si lachè a al fè dezòd. Enben, ki tip de dezòd? Tout tip de dezòd. Lè w al pran sa k pa pou ou, se nan dezòd ou lage kò w. Lè w ap bay manti, se nan dezòd ou lage kò w. Lè w parese, ou pa vle travay, se nan dezòd ou lage kò w. Nou fè yon ti site sa ankò pou souliye kòm ou konnen yo deja. Ap plede bay manti. Enben, se nan dezòd ou ye. Satan te bay manti. Li kite Satan bay manti, li pran manti Satan an. Li tonbe nan dezòd. Li dezobeyi Bondye. E jisteman, e se sa k fè Labib di moun ki kwè nan Kris la pa ka rete demere ankò nan lepeche. Kiyès ou ye? Kounye a, m ta renmen w pou w reflechi. Ou konnen, èske w deja jwenn limyè sa a n ap pale la, limyè Labib ap di, vin jwenn Jezi l a ba w limyè a? Nou ta bezwen konnen, èske w nan limyè a deja? Pase w pran plezi w dòmi dòmi w alèz, en, se sa? Ou fatige. Yo pa dòmi, pap. Yo pa dòmi. Ou fatige. Non, se pa ki dòmi, gen ki fatige. Lapè avèk nou. Wè, m ap reprann pou ou. Tande fanmi m ap reprann pou ou. Sa ke nou di w, nou di w pou maten an, de kisa nou t ap pale avèk ou, petèt sa ou jwe ou pa t ko klè. Nou reprann, nou di n ap fè w pale avèk ou nan Jan chapitre 8, vèsè 31, 32. Jezi Kris menm ki se Sovè w, ki se Mèt lavi a, ki se Dye menm. Tout sa w ap di a, ki se Sovè w, ki se bèje w, ki avoka w, ki se medyatè ou, kòm nou t ap pale de bagay sa yo toujou, lòske nou t ap di w sa Dye ye nan lavi w, eksetera. Se li menm ki di mentenan li pale avèk moun ki kwè nan li yo. Li di, Ou vrèman disip mwen si ou demere nan pawòl mwen. Pawòl mwen demere nan ou. Sa vle di pawòl la abite, paske a chak fwa nou wè demere, nou wè rete, abite. Se reprann m ap reprann pou ou, pou m al fin avè w. M ap poze w kesyon sa, men èske vrèman w santi w demere nan pawòl sa a, nan pawòl la ki se Bondye menm, ki se verite menm, ki se bèje w menm, ki avoka w menm, ki se medyatè w menm, ki te tout pou ou? Paske souvan nou di Jezi se tout bagay pou mwen, nou pa ka pale, nou pa ka enimere kisa Bondye ye, pou sèl bagay nou ka di li se tout pou nou. Ò se li menm ki di ebyen depi ou demere nan mwen, mwen m demere nan ou, ou se vrè disip mwen, ou se vrè elèv mwen, ou se moun k ap antrene e se yon elèv pou tout tan, se tout tan nou dwe nan klas sa, se tout tan nou dwe antrene, paske se lè sa ou se vrè disip Kris la. Anpil moun di yo se disip Kris, men gade aksyon yo ap fè pou wè non. Ou la? Anpil moun di yo se moun Kris yo ye. Men gade aksyon yo pou wè, gade kòman y ap konpòte yo, gade kòman y ap abiye, gade tande kòman y ap pale. Èske se pa yon bann gran jipon yo ye, moun jipon lay yo, gason gran kalson yo? Moun nan di w mwen se direktè, mwen sesi sela, mwen se bishòp. Moun nan mache jan li vle. Li pa rann kont sa l di a non. Li pale jan li vle, li mache jan li vle, li asazine moun jan li vle, li dewobe moun jan l vle, ou jwenn plis visye nan travay Bondye a ke moun serye k ap preche laverite jan l ye a. Sitou sèjousi nou jwenn yon bann direktè, fo direktè, fo anseyan. Wa konnen verite a. E se verite a sèl ki ka libere w de tout sa w. Frè m, sè m, nou ankouraje w wi maten an. Ann rete nan laverite tande. Amen. An nou pratike laverite tande. Pratike verite premyèman lakay ou. Jezi mande w priye pou li kote ou ye tout kretyen. Bay limyè sou patou. Tout sa w se kantik ou. Briye nan fanmi ou, nan travay kote ou ye. Briye pou Jezi kote ou ye. Briye pou Jezi kote ou ye. Gloire à Dieu. Briye pou Jezi kote ou ye. Limyè ou k ap ede yon nanm pèdi jwenn Jezi. Briye pou Jezi kote ou ye. Ann briye nan kay la non. Ann briye nan kay la ansanm ak mari w avèk pitit ou yo. Ann briye nan vwazinay la. Paske peche te anpeche w briye. Ou te nan tenèb di deyò, ou te egare, ou te twouble. Men lè le moman ke ou. sou kabann nan, sou fou kote w ap prepare nouriti a, nan avyon an, nan bòs la, tout kote ou ye. Wi, se Dye ki rete nan ou, wi, pitit fi an. Ou pa santi w se yon fanm erez ou ye? Men konnen byen, pa kite vye lachè a mennen w ankò, tande. Vye lachè sa k ap fè w tonbe leve a. Vye lachè sa k ap mennen w nan tripotaj la. Vye lachè sa k ap mennen w nan grandizè a. Solèy fè w pa kanmarad moun. Kon yon lè li montre w pi wo pase sa l ye. An nou kite lapawòl mennen nou, tande fanmi. An nou kite lapawòl dirije nou. Pandan m prèch la pral kite w la pou ou pa ta, èske ou ta vle viv pou Jezi nèt epi toujou? Gade yon bèl kantik non mesye, mesye fè w kado. Èske ou pa ta vle viv pou Jezi nèt ale? Pwòp, a leta de sentete, a leta de purte. Kite l dirije w jan w vle mache a. Ebre 12, 14. Ce sont des versets ou konnen. Recherchez la paix ak tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra. Chèche lapè Bondye avèk tout moun e chèche mete w apa. San sa w p ap wè Lesenyè. Kite lapawòl demere an ou, kite pawòl la dirije w, kite pawòl la mennen w. Nan travay la, wè vrèman ou se kretyen, se pa moun k ap pral prede pou ou se sè ou se frè, men kite pawòl la mennen w. Pawòl Bondye a rete demere nan ou. Mwen p ap avanse ankò avèk ou. Petèt yon lòt okazyon m ap tann ou. Pandan m fè 44 rete, m ap fè w kado de lòt vèsè pou m fini avè w. Mwen m te toujou di w, te di m ba w 50, m ba w a 45 pou gentan fè sa w ap fè. Koute. Lòske pawòl la demere nan ou, ou se lalimyè. Bondye di sa, ou p ap mache nan tenèb ankò. Ou pa moun k ap tonbe leve ankò nan sa k pa sa, nan manyen zafè a moun, nan parese, nan tripotay, nan ògèy, paske ou gen lalimyè. Sòm 119, vèsè 105. Bèl vèsè w konnen. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Pawòl Bondye se chandèl pou klere pye w e se limyè pou santye kote w ye. Tande! Rete avèk limyè a maten an. Nou kite w la nan limyè a ki se Jezi Kris menm. Je suis la lumière du monde. Matye 5, vèsè 14. Rete avèk limyè a. Briye pwòp lakay ou. Briye pwòp kè w. Briye pwòp nan ou menm. Briye avèk fanmi w. Briye nan vwazinaj ou. Briye nan otobis kote w ye a, nan tren an, nan avyon an, nan travay la, nan ofou a, nan store a. Tout kote w ye. Konsa, vrèman ou se vrè disip Kris la. E wayòm ki deja rezève pou ou menm, lòske Jezi Kris, gran bèje a, vini la pran w pa Lespri li, la va ale avèk ou. La kote li deja fè w pwomès, Jan 14, premye a, M al prepare yon plas pou ou. Lè plas sa prepare, m ap vin chèche w. La kote m ye, se la w a ye. Ke Bondye beni w. Se votre serviteur, Pastè Sito. Ke Bondye beni nou. Mèsi, mèsi anpil pou ou menm ki t ap tande. Mete lapawòl an pratik. Ke Bondye beni nou. Mèsi. Babay. Amen. Amen,